E fanm mawon, nèg mawon. Ah, Ayisyen. Bon, pi gwo pwoblèm nou, se divizyon. Nou rekonèt sa. E malgre sa, n ap aji menm jan. Nou pa aprann anyen nan sa divizyon fè nou. Ki mele moun se vodouyizan w ye? Ki mele moun se kretyen w ye? Ki mele moun e kabal ou ye? Ki mele moun se franmason w ye? Hein? Kesyon m ap poze nou tout, èske se Ayisyen w ye? Ayisyen w ye? Wi, Ayisyen, tout moun se Ayisyen. Bon, si w se Ayisyen, ou se yon kretyen, kisa w ka fè m? Ou pral priye pou mwen? Pou Ayisyen menm jan avè w? Ou se yon vodouyizan, kisa w pral fè? Ou pral priye pou mwen, pou Ayisyen menm jan avè w? Ou se yon kabal, kisa w pral fè? Ou pral fè mistik pou Ayisyen menm jan avè w? Lè w ap pede chita, n ap joure youn lòt, joure youn lòt. Pa egzanp, wè nèg yo ap pede di w, o wi, se lekòl sa k pi bon, se lekòl mistik pa m nan k pi bon, non, se lekòl mistik pa m nan pi bon, o non, se relijyon sa k pi bon, o non, se pastè sa k pi bon. Tande, relijyon se ayisyen. Ayisyen. Si w konprann relijyon se ayisyen, kèlkeswa sa w ye a, it doesn't matter. Sa pa fè anyen paske antanke Ayisyen, ou p ap janm itilize sa w ye a kont yon Ayisyen parèy ou. Ok, so relijyon se ayisyen. Nenpòt sa w ye a, kretyen, tout bagay sa yo vin aprè. E ou pa gen dwa itilize l kont Ayisyen menm jan avè w. Ok? Sa sèlman m t ap di nou. Si n pa ka fè sa, mesye, men omwen ti bagay sa, bliye tout, tout pa pede vin pale, vin di bagay, vin mande yo sa, di se lekòl mwen ki bon. Come on, guys. Kilè n ap fè m one love la? Men Bob Marley pale avè nou wi. One love, one earth, one race, one God. Tout bagay w ap pale m la, tout se anba tout. Tout sa w ap pale m la se aprè One God la, aprè one love la, aprè one earth la. Tout rès bagay yo se yon bagay miltipliye bay aprè. Se yon sèl verite ki gen. Verite pa konn chanje. Si w wè l diferan pi ba, bon, veye zo w. Men pa bliye premye verite a. One love. On sèl ras ayisyen. Ok? One love.